Nou ka konstate e atant la te long, atant la te long, li te trè long, 1 an, e jou pou jou, dat pou dat. E, enben, pandan 1 an sa, m pa t chita, m pa t ap dòmi, ou konprann, m t ap travay pou nou. E m fè 10 track pou nou, 10 track, ann di 8, on intro, on outro, e m divize l an 2. Kote ke m pral ba nou yon premye pati. Premye pati a se pou sa n ap gade la. E pou sa n ap gade la. Dorenavan, nou gen pwòp mak pa nou. Nou pa nan met bagay moun, nan fè designer bagay. Nou pa nan met bagay sa yo ankò. Nou gen idantite nou kounya. Nou pral idantifye nou. Ou konprann? Pye nou ka nenpòt sa l ye a ye, men anlè a, tèt la, mayo a, dorenavan, l ap foumi. E twazyèm epizòd la ap tou sòti a link sit la pou nou ka pre-order. Ap gen kepi, e n ap gen kepi, n ap gen kepi, n ap gen chapo, e n ap gen hoodie, n ap gen de pyès konsa ki pral fèt an edisyon limite, kote ke n ap gen foumi devan, epi moun ki order a ap gen non dèyè. Nou pa fè anpil nan pyès sa yo, se bagay ki pou fredi. E m panse se pou moun ki nan dyaspora. E nou ka fè hoodie tou konsa. N ap fè hoodie konsa, kote nou pral mete, nou pral mete, e nou ka fè yon, ann di yon, m pa konn konbyen pyès n ap fè. Selon konbyen nou order, n ap gen foumi an devan, epi non nou dèyè. N ap order, epi n voye non nou. N ap jwenn tout esplikasyon lè sit la pare. N ap jwenn tout bagay, n ap jwenn tout esplikasyon pou nou order pa nou an. N ap just voye non nou, epi esplikasyon ap tou la. Ap tou la, tout bagay ap senp, n ap fè yon jan pou lojik, epi pou chak moun ka order pa yo a. Epi apre live sa, m espere kounye a nou okouran pou kisa nou wè ti foumi an nan kòmansman tout videyo. Kounye a la, m vle wè tout pwofil chinwa yo idantifye nou sou entènèt la. Tout pwofil ti foumi an. Dorenavan, e apre live la tou, n ap tou wè pa m nan chanje foumi pou n idantifye nou. E nou pral fè yon brèf sou kesyon e koudeta. Ann fè yon brèf pase paske m pa t prevwa pou m vin pale de sa. E m se yon nèg ki planifye afè m, lè m ap fè afè m, m planifye l. E si m pa gentan planifye l, nou p ap wè m la. Si tout bagay mwen pa pare, nou p ap wè l la. E m kwè nou konn sa tou. E li pa t prevwa pou m te pale de sa jodi a, men ann fè yon brèf ti pale de li. E koudeta, koudeta se, nou mande m yon bagay, nou di m fè yon bagay ke m fè deja. N ap mande m fè yon bagay ke m fè deja, ki se padone. M padone tout moun. Ke ou t ap fè m, ke ou pa t ap fè m, ke pandan m t ap soufri a, ou pa t ekri m, e ke ou pa t la, ke ou te la, m padone w. E menm moun ki t ap fè m nan, si l ap gade m la jodi a, m padone w. E m renmen w. M renmen w. Ou konprann? E, sof ke, m te nan yon moman difisil, kote ke m t ap soufri, de soufrans ke m pa swete a pèsonn, m pa swete pèsonn viv sa. Ou konprann? M t ap soufri ke m pa t wè okenn moun te voye ni yon ti mesaj, ni yon yo kenbe la anfòm, m pa t wè l. Ou konprann? E ki fè ke m vin, m mete m ret nan mwen menm, m retire tout moun sou mwen, m rete apa. Ou konprann? E se yon bagay m pa menm. Brèf. E jan m di nou an, m pa t wè pèsonn. M fè 1 an ap soufri. M pa t menm jwenn yon ti mesaj kote m ta di w pou youn nan mousketè yo ta di, yo, kenbe la anfòm, e oubyen menm yo a, m t ap sifi. T ap sifi pou mwen. Te ka di, yo, kòman w ye? Ou anfòm, kenbe la e, m wè w ap soufri, e kenbe la. Menm sa. Nan moman m te bezwen l nan, li t ap fè m plezi. Ou konprann? Li t ap fè m plezi, li t ap fè m trè, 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 trè plezi. E li t ap ankouraje m kenbe. Men m pa t jwenn li jan m di nou an. Kounye a la, si w di m li pa janm two ta pou w padone, m ap di w m fè l deja. M padone tout moun. M pa kenbe pèsonn sou kè m, m padone tout moun. E nan moman an gen dwa gen, m pa konnen, te gen dwa gen yon bagay ki fè ke yo pa t ekri, m pa konnen. Ou pa konprann? M pa konnen. Paske kit se te avan, ki se te apre, e ki se pandan m ap pale avè w la, pa gen, m pa jwenn yon tèks, menm yon mesaj pou di yo, ou anfòm, kenbe la. Okontrè, lè m kòmanse fè ti ale mye, lè m monte sou entènèt la, se menm mousketè sa yo n ap pale a ki m wè ki ap ajoute sou pèn mwen. Nan mizik ke y ap fè, nan pwopo ke y ap di, oubyen eksetera. E men menm, mwen te ret nan mwen menm, mwen m pa pale, paske m panse pa pale a se t ap pi bon desizyon an, paske moun pa t bezwen konnen ke yo pa t ekri m, yo pa t menm voye yon ti mesaj dankourajman oubyen pou ankouraje m kenbe nan kisa m te ye a, anyen. Moun pa t bezwen konn bagay konsa, men kòm yo mete m nan pozisyon pou m pale jodi a, m oblije fè yon ti rale sou li, ke m pa pral rete twòp. Men jan m di nou an, m padone tout moun. M padone tout moun. E si w di m m padone, wi, m fè l deja. M padone tout moun, m pa kenbe pèsonn sou kè m. E ke ou te, ou pa te ekri m, frè m, e ke ou pa t la pou mwen, ke ou te nenpòt sa l te ye a. M padone. E m renmen tout moun. M renmen tout moun. E fè lapè a se yon gwo mo. Padon. Paske si w di m fè lapè, se ke m te nan gè. M pa t nan gè a pèsonn. M pa t nan gè a pèsonn. Ou pa ka di m fè lapè. La ankò, fè lapè a se yon gwo mo. Ou konprann? M pa t nan gè a youn ladan yo. E yo tout konn sa. Yo pa ka di m fè lapè. Si w di m fè lapè, m ap di w mo sa twò gwo. Paske m pa t nan gè a pèsonn. E nou ka wè sa tou. M pa janm nan vin melanje m nan anyen moun. Ou fè afè w, w ap fè siksè, tant mieux. Ou pa fè siksè, enben, al repanse, revini. Sa pa gade Wendy. E pa gen moun la t ka di yo janm wè Wendy nan afè moun. Jodi a fè 1 an, 1 an kèlke jou, 3, nou le konbyen jodi a? 9, 1 an 6 jou. Se dezyèm live m ap fè. Yo pa janm wè m monte m fè yon tweet pou m di a sa w fè a pa bon. Oubyen e a bagay misye a, misye te ka fè mye. Oubyen e tèl bagay fè tèl jan, non. M ap redi l ankò, m konn kisa yon atis parèy mwen sibi pou l fè yon pwojè. M konn ki nwit, m konn ki lajan l depanse, m konn ki sakrifis li fè, m konn ki tan l pran pou l panse, pou l ekri. M konn tout. So m pa ta ka vin monte lè yon moun sòti yon bagay e m konn ki enfliyans mwen genyen, fè yon tweet ap detwi travay yon kolèg mwen. M pa ka fè l. M pa ka fè l. E si nou di m ap pwofite de sa k te rive m nan pou moun renmen m, m panse si m t ap pwofite de li, ann serye ti mesye, si m t ap pwofite de li, m t ap tounen, m ta pral esplike ki soufrans. M pa ka pale, m pa ka pale pou, m ta pral esplike ki soufrans mwen nan mizik. M pa t ap retounen a long vi. M pa t ap retounen a long vi. M pa t ap retounen, nou te wè m te retounen t ap plenyen, non. E jiska prezan ke m ap pale avè w la, m ap jwenn òf chak jou. E pwomotè yo ka temwanye, chak jou, chak jou, 6 chif. E m ap repete l, gade m nan je, 6 chif. E yo ka repete pou nou, yo ka vin temwanye pou nou, yo ka vin live epi temwanye pou nou. 6 fucking chif. 6 chif. Si m t ap pwofite de li, m panse a nan moman m ap pale avè w la la, m t ap gen 2 milyon sou akawont mwen. Paske m resevwa òf pou toune, lè m retounen a long vi. M resevwa òf a, yo! Si pwomotè yo vle, yo ka vin temwanye. E Bigo ka temwanye, e Tony Deplog ka temwanye, e gon pwomotè ki Orlando ka temwanye, pwomotè Chili, m bliye non misye, ka temwanye, yo tout ka vin temwanye la. 6 fucking chif. Si m t ap pwofite de sa k rive m nan, m t ap milyonè. Nan lè, nan moman m ap pale avè w la la, m t ap gen 2 milyon sou akawont mwen. Paske m t ap vini, m konnen m gen yon pèp ki emosyonèl devan m, m t ap vini, m t ap vin rakonte pèn mwen la. M t ap pran beat, m vin rakonte pèn mwen, kisa m te sibi, ki soufrans mwen te sibi, e se de bagay ki revòltan. Soufri ki pou soufri, se mwen ki te soufri. Se mwen ki te soufri. E m pa vin la pou m vin di, wi, m te fè si, m te fè sa, m te dis, m te dat. Non. Sèl sa m konnen, m te malad, Bondye fè m geri. Mèsi Bondye. Mèsi Bondye. Men, afè, e n ap di, wi, Wendy, si l pwofite. M pwofite de kisa, mesye? Mizik mwen fè. Chak 1 an m parèt. M fè ti pwojè m apre sa m antre tèt mwen. Epi m pwofite. Pandan ke m ap jwenn de pwopozisyon ki, yo, si m fè 10 konsa, 10 milyonè. Epi tou, men mesye, yon ti konsyans kanmenm. Nou di sa nou vle sou mwen. Sa nou vle, nou di. Wendy si, e pa avè m n ap pale. Chak jou yo fè yon space sou mwen, se pa avè m n ap pale. Chak jou gon live sou mwen, se pa avè m n ap pale. Nou di sa nou vle, nou pran soufrans mwen, malè sa k te rive m, nou banalize l, nou pase l anba pye, se pa avè m n ap pale. Si m ta pwofite de li, mesye, ann lojik. A, sa m ap fè la a. Ann pale, pale avè m. Se pale avè m. M t ap gentan retounen sou, m t ap fè yon toune la, m t ap ranmase kòb, e bwote m t ap bwote lajan. Non, objektif mwen se pa sa. E m pa ka kont volonte Bondye. Bondye, m te Ayiti, m fè 10 an ap jwe, ap fè tout sa m te ka fè nan, m fè tout deja. M jwe, m fè hit, m fè tout bagay nèt, pa gen anyen m gen pou m fè ankò. Nan HMI sa la, m pa wè kisa, sa m ka fè ankò. M pa wè l. Sa m te ka fè a ban mwen. M pa wè l non. M pa wè l. Pi gwo konsè k p ap janm egziste a. E li sèlman. E m fè l deja, m fè l Leyogàn deja. E mande yo pou wè. Mande yo pou wè. M fè l Leyogàn deja. E foto yo la, videyo yo la, n ap wè yo. 8000 moun. E lè sa m potko malad, m potko gen anyen. Menm yon tèt fè mal m pa t genyen. So zafè n ap di wi, se paske wi sa te rive Wendy, e pou sa yo renmen Wendy konsa, chak jou nou fè yon space n ap plenyen. Bon nou poko plenyen ti mesye. Se granm maten sa n ap plenyen, granm maten sa. Sa m ko fè la. Èske nou rann nou kont? M te anba m ba nou pwoblèm. M pati, e tout moun wè kijan m te ale. Tout moun wè kijan m te ale. M ale e nan yon eta ki tout moun te wè. Sa vle di nan karyè m, stage sòti nan karyè m, sèl sa k rete se fè mizik. Afè mizik la sèlman moutre nou pa gen sa yo rele bòykotaj la, sa pa egziste pou mwen gras a yo. Gras a yo, sa pa egziste pou mwen. Afè bòykote, nou pral bòykote Wendy, non. Ke m ap jwe, ke m p ap jwe, ke nenpòt sa nou fè a. Bòykotaj la pa egziste pou mwen. E gras a yo m ap toujou domine. Sèl solisyon nou genyen, se bouche zòrèy yo, fè yon jan e sèl Bondye ki ka fè sa. Bon nou wè ka nou? Se bouche zòrèy yo, nou pa gen pouvwa sa. Se tiye yo, nou pa gen pouvwa sa. Bondye ap voye je sou yo pou mwen. Pa gen anyen nou ka fè ti mesye. E m pa anmède nou. E se tankou m se yon moun ki alaretrèt menn. Tankou m alaretrèt, m pa jwe, m pa fè anyen. Se tankou m pa, yo menm mwen menm m pa konprann non dèfwa. M fè 1 an, m pa janm di anyen. M pa janm pale, m pa janm. Apre sa m tounen, m tounen a yon pwojè. E! Ah misye si, tout moun anraje. Non mesye, l pa ka konsa mesye. Si m fè 1 an m ba nou chan nou lib. Ba nou chan nou lib. M planifye sòti dezyèm pwojè m 6 mwa alavans. M fin record, epi m fè plan m. M ap parèt tèl dat, m ap live tèl dat, epi sa ap sòti tèl dat, ki se a twazyèm epizòd la, epi boom, m antre ti tèt mwen, epi m ap push pou chinwa m yo al met chinwa, al met ti foumi yo sou yo, abiye an foumi, e paske nou p ap met mak moun ankò. Bay, bay, ti mayo sa la talè m pral pran la, swa m bay yon moun ni m pa konnen kiyès m ap fè, kisa m ap fè, kòman m pral fè. Jete sa, ti tenis mwen sèlman, l ap toujou designer, bagay nou pa ka mete. Fò m fè. E trip m ap trip, mesye, fò m fè ti trip tou. Fò m fè ti trip tou. Yo, e pou m revini sou sa m te ye a, sou sijè m te ye a, m swete tout nèg bòn chans. Dayè, nan Messi, men m di nan Messi, nan Barcelone, te gen Messi, Messi pa la ankò, e m pa kwè Barcelone kraze. Ou konprann? So, m kwè nèg yo pa menm bezwen m tou, yo pa bezwen m pou yo avanse. Yo pa bezwen m pou yo avanse. Se de nèg ki gen talan, ki chaje talan, e ke m kwè nan yo tou. E bòn chans, bòn chans ti mesye. M swete nou bòn chans. E jan m di nou an, ke nou te la pou mwen, ke nou pa t la pou mwen, m padone nou. M padone nou, li pa janm twò ta, tout moun ka fè erè. E nou pa sou kè m, m pa kenbe pèsonn sou kè m. E m espere nou fè siksè. E m espere nou avanse byen. E lè n ap fè siksè a tou, e m ap kontan. M ap kontan, menm si m pa la, m pa la paske m pa yon nèg ki prezan. E men an koulis, lè m monte m gade, m wè tout nèg ap fè siksè, m kontan. Paske m konnen mwen menm, nenpòt siksè yon nèg fè, lè m parèt, bon nou wè l. Nou wè l, nou pa bezwen, m pa bezwen al menm fè djòlè menm, nou wè l. Nou gade, nou wè l. E yeah. Si w ka fè yon jan ou imite vwa m, epi ou reponn. Nou pa menm bezwen al imite l menm, paske nou tout sanble avè m. Nou ka just fin fè track la, apre sa tou rantre nan bouf la ankò, epi reponn tèt nou. Nou vle m repete pou nou? W ap fin bif, ou fin fè bif la, apre sa ou rantre nan bouf la, apre sa ou reponn tèt ou. Apre sa ou share li sou entènèt la. E sa ou reponn tèt ou a, chinwa yo ap ba w sipò avè l. Yo, chinwa, twazyèm epizòd. Link nou ap la pou nou order. E ap gen chapo, kepi. E n ap kòmanse avè 5 pwodui. E sit la ap prè. A twazyèm epizòd la, jan m di nou an, l ap sòti a tout link lan. Se yon mizik ki fèt espesyalman, se yon videyo ki fèt espesyalman pou sa. Ou konprann? Pou nou order, pou nou. E la kounye a la, e la pral gen rayiman. Mesye pa rayi m, pa rayi m, mesye pa, m pa fè nou anyen ti mesye, kisa m fè? M pa fè nou anyen ti mesye, kite, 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 kite m, kite m trip, kite m enjoy mwen a ti foumi m yo, epi nou menm fè sa n ka fè, fè n sa gen nou gen pou n fè, epi nou menm kite nou fè, kite nou fè bagay, kite nou fè bagay, nou ka fè l la nan moman an, e nou wè l, nou wè l, nou mèt fè sa n vle. Fè sa n vle. Foumi l ye nan moman an. Foumi l ye nan moman an. E bon m pale avè chak grenn moun, 44 000, e 44 000, e menm si pa gen chinwa nan 44 000 la, m ap tou di w, pa al mete anyen nan tèt ou, pa imajine anyen nan tèt ou de mwen. Lè m di sa, m vle, kisa m vle di pa la? M vle di, pa al imajine m ankenn kote. Sa vle di, pa al imajine Wendy avèk tèl moun, Wendy pral nan team a tèl moun pou pa desi. Paske li enposib. E ni mwen menm, ni nèg yo konn sa. Li enposib. Ou konprann? E pou m retounen sou sa, pou m fè yon ti brèf ankò, Koudeta se te yon bèl epòk. Se te yon bèl epòk, e se te yon pasaj. Ann di se te yon pasaj nan karyè m, nan karyè nèg yo. e ki vin, nou pa ka kont volonte Bondye. Nou tout moun te wè kijan m te pati. Wè, tout moun te wè kijan m te pati. E m kwè si Bondye. Ki vle la. Nou konprann? Se pa mwen menm ki vle la. Si se te pou mwen, m t ap Ayiti, m t ap nan peyi m, m ap viv. Nou konprann? Paske rèv mwen se sa. Se just m vle ke Leta pran responsablite l, mwen tounen viv nan peyi m. Paske rèv mwen se sa. E se volonte Bondye, m pa ka kont volonte Bondye. Kote m ye a, se kenbe m la, gade m la. Kite m la. Kite m la. Kite m la, konsa. M santi m trè konfòtab la, silvouplè. Silvouplè, kite m la. M trè, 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 trè konfòtab la. Kite m la, tanpri. Pa imajine m ankenn lòt kote paske li p ap posib. E lè sa a ou pral desi, ou pral desi e m pa ta renmen w desi. Tanpri. Sa se jan m di w la, la kote m ye a la, se pa mwen k ta renmen la.